Kouvri kay, kite. Bon bebe. Woy, kouzin. Kite m fin lage zin atè. Kouzin, kite m fin lage l atè, kouzin. Woy. Zanmi m pa ale, paske w pap regrèt. Si w renmen ide a, kite yon like e peze ti bouton wouj la pou w pa rate nouvo video ke nou pral lage yo. Let's go! Ou te di lakay la ye. Ou kwè lakay la ye. Ou kwè la. Bon mesye moun te may frape anlè moun nan. Sa mesye pa lakay la ta ye mesye. Sa m pèdi non. Men kay moun yo mwen menm. Sa m pèdi men kay moun. Oh, a pa gon pòt sa. A pa gon pòt. Oh mesye, gade yon frape la moun nan ka vin ouvè mesye. Talè m ap nève la mwen menm. Gad sa. Mesye, ay moun nan kay la yo. Oh, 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 kisa k kraze bagay la konsa mesye? Tak m ap frape la pa janm vin ouvè. Oh, oh, ki bò w te ye? Se ta ou menm menm. Oh, monchè gwo papa, ta pran gwosè wòch la pou kraze bagay la. Tak m ap frape la pa vin ouvè. Non monchè, w a ka pran gwosè wòch la pou kraze bagay la. Ebyen se ti wòch m pa t jwenn li, si m jwenn ti wòch, m pa t janm pran gwosè wòch la. Dat m ap rele tonton m li di m. Ebyen kite m antre non, kite m deyò a mesye. Aprè sa, ki w fè rive la menm? Oh! Kay la bèl anpil wi. Wi, li m konnen. Sa e tonton m pa m ka achte ti bagay sa yo. Bon, e tonton m. Oubyen e sa, sa son moto? Non monchè, pa moto, monchè, pa moto. W ap kraze bagay la monchè, kanape li ye monchè. W ap kraze li menm. Mwen te koupe moto. Mwen te koupe moto wi. Pa moto li ye monchè. Ou a pa gen pitit ou pa janm di sa. Pa pitit li ye. Pa pitit ou? Sa e nounous li ye monchè, nounous. Epi ou fè tankou se ti bèt ou ta di mesye. Pa ti bèt li ye. Oh, gade bèl tas. Ou konn bèl kreye ladan la. Vin mouton, vin mouton kouzen, vin mouton kouzen. Gade, gade, gade. Oh, gade yon bèl, gade kouzen, sa e chanm yo kouzen. Sa e chanm. Kouzen an nou kabann mesye. Chanm ou li ye. Kouzen, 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 pa konsa kouzen, kraze kabann nan kouzen. Pa konsa ou vole kouzen, tande, tande, a monchè, kouzen, se konsa kraze kabann nan monchè. Se konsa ou kraze bay, kouzen. Kouzen, pa fè sa kouzen monchè. Gade men kote w ap dòmi kouzen, men kapèt, kapèt sa e la, la w ap dòmi kouzen. Non, kouzen pa ka dòmi sou dat kouzen. Non kouzen, pa fè sa, sa pa dat li ye. Sa e kapèt li ye kouzen, ou pa ka kraze kabann nan mesye. Ah kouzen, kouzen, gade yon bèl kabann mesye. Kouzen pa fè sa. Kabann sa e kabann pou mwen prezante, pou m se, pou m bay lè moun ap vini. M ta vi yon fanm la kouzen, m ta di yas. Gade, gade, gade pwoblèm li. Kouzen pa fè sa kouzen. Pa se kouzen. Oh kouzen. Se pitit tonton m. Sa gen tenis pa w kouzen. Tenis pa m li ye. M ta mezire mwen. Non kouzen, mezanmi, w ap chire tenis la kouzen, pa fè sa. Ah kouzen. Ah, se kontan m kontan. M kontan. Wi, wi, wè ou la, w alèz la, sa e kay pa m li ye. A e di. Sa kòman sa rele? Non, sa e kote pou met tenis li ye tou. Wi, sa e. Kote pou met tenis, mwen menm kòmsi. Oh, kouzen. Ou konnen tenis mwen sal. Ou kote w wè kouzen? Ah, kouzen, men douch la, douch la pa dèyè la. Douch la pa dèyè. Wi, sa e chanm pa m. Kouzen, ou di m sa e pa pitit ou? E pa pitit li ye, kouzen, ou pa wè. Kouzen, ban m sa pa pitit ou wi, kouzen. E pa pitit li ye, sa e nounous li ye. E pa pitit ou? Pou kay la ka bèl, ou konprann? E sa, kouzen, ou di m kòman sa ye? Sa e kanape, sa pa moto. Sa pa moto? Wi, kanape sa e, sa pa moto. Aprè sa. Poukisa ou met ti bagay sa yo, ti lin, ti lin sa yo? Yo genlè te gen anndan, kouzen. Yo genlè te gen anndan. Gad kòman nèg bay pwoblèm mesye. Sa, sa kouzen, sa on tab li ye. Yeah, sa e tab. Sa rete, sa e kote pou manje. M konn wè yo, yo konn met tab sa yo andeyò pou yo ka kondi mò. Kondi mò? Wi, yo konn kondi mò. Ah, pa fè sa monchè, kondi mò, yo konn kondi mò. Aprè sa kouzen, sa pa kote mwen konn al douch la? Yeah, sa e douch la pa dèyè. Ah, byen an nivo li, mwen ka avanse. Wi, kouzen. Kouzen, e la. Sa se douch la? Yeah, sa se douch la. An douch la la? Yeah. Sa e douch la pou benyen, men twalèt la. Oh, kouzen, pa la chanm, la chanm nan wi. Non, monchè, m te moutre w chanm nan deja. Sa e douch kote pou benyen an, men sa e twalèt, sa e kote pou met papye a lè w fin tire. Sa e kouzen? Twalèt li ye. Epi mwen gen dlo ladan? Enben wi, fò l gen dlo, men fò l flòch. Twalèt fò l gen dlo, kot dlo a kouzen? Depi w annik vide dlo a, l ap tou flòch. Nan twalèt, pou twalèt la ale kouzen. Anndan kay la? Wi, anndan kay la. Se sa k fè m ap mete sant kaka anndan? Pa gen sant kaka anndan, monchè. Ah. Ebyen kouzen, m Ebyen ok, wi, mwen m ap vini, m pral fè makèt deyò, pa konnen. Ba la mwen. Kouzen, apa mwen Kwizin nan pa gen anyen. Ou pa mete lwil manje a la kouzen? Non, sa pa lwil manje. Sa e chanpou. Ah, chanpou pou lave tèt mwen. Tèt ou, men chanpou. Sa e chanpou a. Men rens. Ebyen ok kouzen, pa gen pwoblèm. Men m ap fè yon ti lave figi m la. Ebyen ou mèt lave figi w, ou mèt benyen. Gen dlo tou, si w ap benyen, men dlo. Ah non, m poko ap benyen, m ap lave figi m. Ebyen m ap vini. Kèt. Kouzen m di konsa. Kouzen m di konsa se chanpou ke mwen depi Yo ta fè m 2 jou. Depi m pa bat yon ti cheval non. Depi m pa bat yon ti laponpon. 2 jou. Men mwen menm, yo ta fè m ti frape kanmenm. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Kèt, bagay sa yo se leta timoun, men fò m fè l kanmenm paske fò m wè kèk pwoblèm ale. Kèt. Woy! Kèt fè bagay bon mesye. Woy! Ay! Woy! Ay! Kèt! Bon, wi, kouzen, ou leve? Kouzen, kouzen, kouzen. Se mèt la, kouzen, kite. Wi, kite. Bon bebe. Wi, kouzen. Kite m fin lage dedan atè. Kouzen, kite m fin lage atè, kouzen. Wi. Wi, bon bebe. Kouzen, talè, kouzen. Mesye, sa nou fè la, mesye? Kouzen, kite m lage dedan atè, kouzen. Wi. Kouzen, ou fè vide gade sa ou fè nou sa, kouzen. Mesye. Wi. Mesye, gade sa. Wi. Kouzen, ki sa ou fè nou sa la, mesye? Gade. Ah, kouzen. Kouzen, nou kite m lage dedan atè. Mwen pa di bagay sa. Ou fè vide, kouzen. Kouzen. Sa, w ap sa, sa la, kouzen. Kouzen, mwen, lè mwen dòmi lakay mwen, fò m lage dedan atè, kouzen. Mwen pa di bagay sa, mwen. Kouzen, fò m lage dedan atè, kouzen. Si se pou sa m pa bezwen karèt la, fò m ka lage dedan atè, kouzen. Oh, ah, kouzen, monchè, fò m ka lage dedan atè. Nan douch la, la, mezanmi, gade sa. Fò m lakay mwen, se kare kouzen. Lè mwen dòmi lakay mwen, mwen menm, m pa gen difikilte pou m ka jete ti dlo m nan deyò. Se li pou m mete pou m pa gen pou m pa panche. Kouzen, m pa bagay sa ban m pwoblèm konsa. Kouzen, m pa ka, fò m jete ti dlo a deyò. Kouzen, fò m ale, kouzen. Mwen fò m ale, pa pale avè m. Pa pale avè m. Pa pale avè m.